Pran tout kay ki pou ta, tè pou ta fè manje, kounye a pa wè. E kòm nan vil nou ye kounye a, pa gen, wè, wè, yon ti manje bèt m al chache, jis lòt bò Lareyòn. Paske pa gen tè plante kannasik ankò ditou. De 79 a 2004, pwodiksyon agrikòl peyi Dayiti a fè yon gwo bak. Si peyi a ekspòte 100 bagay lòtbò, enben, pwodui agrikòl ladan l se 6, alò ke an 82 l te 28. Kèlkeswa manyè a fò nou manje, nou blije enpòte. Nan zòn 79 nou te konn enpòte dizon 110, 115 milyon dola pwodui alimantè lan peyi a. Ebyen lan zòn 2004 nou vin enpòte depase 450 milyon dola pwodui alimantè. Nou pa pwodui, n ap enpòte pwodui lòt bò dlo. Lè pwodui lòt bò dlo, pri yo ogmante, pri yo ogmante lan peyi a tou. Jodi a ki ba nou konsekans lavi chè, kote menm sak diri ki t ap vann 17 dola, ki ap vann 375 dola jodi a. Moun k ap travay tè ki te pèdi travay yo, epi ti pwodiktè ki pa jwenn ni tè pou yo achte ni pou yo lwe, vin twouve yo nan grangou ak nan malnitrisyon. Chèk sa yo gen. Vant lan, se yon igwazi. Gen ladan yo ki pati al nan lòt zòn oubyen al nan Repiblik Dominikèn nan lespwa pou yo twouve yon bagay pou yo fè. Gen lòt ki ale pou ogmante moun nan bidonvil yo nan Pòtoprens, kote y al fè ti travay tankou chany, pote pou moun epi lave machin. Ke yo pa jwenn agrikilti ankò, kisa yo ranplase wou a pa de fizi, pa de revòlvè, pa de am blanch, kouto, manchèt, pou ke yo depouye lòt moun. Wi, efektivman. Men si pitit ou grangou, madanm ou grangou. Si m byen konprann, nou vann mòso tè sa a pou n peye lekòl, epi avèk bay madanm nou fè kòmè. Mwen menm kote m ap pale w la a, m gen 5 timoun. Men se yon mannèv mason m oblije. Èske jiskisi m ka fin peye lekòl pou yo? M pa kapab. Lè moun nan gen yon teren ki fè dizan l pa plante, li pa fè anyen ladan l, li pa fè kras rekòt, kisa pou l vle fè? Si l gen yon pitit li ki t al lekòl ki fini, l oblije vann mwatye ladan l pou l voye pitit la al nan peyi etranje. Gen peyizan ki gen tè, men ki deside kite travay agrikilti a, yo vann tè yo e yo desann lavil pou y al chache yon lòt kalite lavi. Yo rive fè sa vre, men yo tonbe nan lamizè aprè. Epi l desann nan vil la, l achte yon ti mòso byen chè. Ok. Epi yo vin la, yo vin fè bidonvil. Yo vin fè bidonvil. Ti metye. Ti metye, ti bagay, ou konprann? Ti biznis. Piti e lè w fèt? Non, m pa moun vil la non. Men se ki kote w sòti? Bèdoranj. An Bèdoranj? Bèdoranj. Bèdoranj. Lè w pa egzanp ou sot Bèdoranj ou vin nan vil la, se ki jan de aktivite ou mennen? Non, m pa poko gen avè aktivite, m gen dwa pa gen mwayen. Ou pa ko gen mwayen? Ou poko gen mwayen pou ta mennen yon seri de ti aktivite? M panse se nan optik sa, moun nan pa ka mennen yon biznis vre ki pou siviv li. Mezanmi m ka al chèche w. Gade cheri, m gen pwoblèm ti pitit la. Si m te gen lajan, m pa ta pou mennen. Men dapre se sa k mete m deyò, se fanm travay mwen ye, se moun nan mòn mwen ye, moun Benè. Pa pawòl pou m ta di fanmi m. Men lè lavi a gen detouman, li vin pou l maltrete mwen. Men si Jezi pa te la, kisa w t ap fè? Enben m ta pouse yo lekòl, m pa kapab. Men yo, sa m genyen. Si pa gen yon rèl ki fèt, nan 5, 10 an, peyizan an p ap gen dekwa a manje, peyizan an p ap ka leve kiyè met nan bouch li. M panse fòk ta gen yon responsablite prese prese ki pou fèt nan bagay sa, nan Kesyon tè plèn yo k ap konstwi de gwo blòk beton, e peyizan an li menm li pa gen ase de mwayen pou l ta kiltive tè sa a, e ni pou l peye lekòl pitit li. Se plis pwofite okazyon an chak ane vann yon santyèm, de santyèm pou l ka siviv. M panse fòk gen yon pledwaye ki fèt an se sans, de fason pou agrikiltè yo kapab rale yon souf. Bon, efektivman, au ministère de la Planification, particulièrement à la direction de l'aménagement du territoire, on est en train d'élaborer un ensemble d'instruments, et notamment le schéma national d'aménagement du territoire et la loi sur l'aménagement du territoire et le développement local, et qui va être suivie d'une loi sur l'urbanisme, qui justement va nous permettre d'avoir un instrument, je dirais technique, légal, nous permettant de pouvoir donner des directives aux différents plans et lois et règlements qui vont être élaborés par la suite. Nou menm sa nou ta swete pouvwa santral la akonpaye pouvwa lokal la pou nou ta kapab mete agrikilti a sou pye, pou peyizan yo k ap soufri, pitit yo pa kab al lekòl, yo pa kab manje akoz de lavi chè, avèk sa nou t ap kapab avanse pi devan. Ki avni n ap ofri ak jenès la? Pakèt jaden beton yo oubyen katye pòv ki gen nan Pòtoprens yo? Bidonvil yo? Se yon tè sèch tankou siman nou vle kite kòm eritay pou timoun sa yo? Nan yon kontèks degradasyon jeneral kote tout sa ki te fè ekilib nan sitiyasyon lavi moun ak bèt nan mòn yo fin depafini, nan yon sitiyasyon kote moun depann anpil anpil de peyi lòt bò dlo pou jwenn manje pou manje, epi kote tou moun k ap travay tè yo ap vin pi pòv chak jou pi plis, li parèt ijan anpil anpil pou gen dispozisyon ki pran pou pwoteje epi mete yon bon sistèm pou jere tè ki nan vwazinay gran vil yo. Devan sitiyasyon sa a, gen 4 enstitisyon, tankou FONADI, GREF, CROSS ak Fondilak k ap travay nan zafè anviwònman, nan zafè tè ak pwoblèm devlopman, ki pran inisyativ mete moun chita ansanm pou reyalize yon pwogram ki ta kapab pèmèt yo pwopoze kèk solisyon nan pwoblèm konstriksyon kay sou tè plèn yo e pouse otorite konpetan yo adopte yon politik pou sa, pandan y ap fè entèvansyon konkrèt pou frennen fenomèn sa a ki se konstriksyon kay sou teren agrikòl yo. Peyi a gen de potansyèl, gen de resous nou kapab valorize, sa di tè agrikòl ki gen dlo sou yo, ki pa lwen vil yo, nan plèn sa yo, se de potansyèl ke nou kapab valorize. Gen, yo te ka moute kay yo plis sou mòn anwo, epi anba isit, yo lèse l pou travay. Pa yon solisyon k ap sot nan syèl. Se yon chwa. Yon desizyon ki pran kounye la.